Bonjou tout moun, bonjou, m espere ke nou anfòm gras a Dye. Nan minit sa, m pote yon videyo rapid pou nou, kote ke m pral pale nou de pwosesis ki rele lè moun nan pral poste swa pou yon pwolongasyon viza, oubyen si moun nan poste pou definitif. E dènye videyo ke m te fè a te manke parèt byen, sa vin fè gen anpil moun ki t ap poze yon seri de kesyon, kote ke yo pa t wè enfòmasyon yo byen. Lè n antre sou paj estranjeria, antre sou paj estranjeria, nou chwazi opsyon ki di Trabajar en Chile. Lè nou chwazi opsyon ki Trabajar en Chile, si n ap chwazi opsyon ki di viza tanporè oubyen visa temporaria, yon majorite nan nou gen viza sa. Kounye a n ap wè opsyon ki di pwolongasyon oubyen prórroga de visa. Kounye a, lè nou antre nan opsyon sa, n ap wè tout dokiman ke nou dwe genyen pou nou postile pou pwolongasyon viza. Tout dokiman n ap bezwen yo, nou konnen ke youn nan bagay ke nou dwe genyen, dokiman, kòman pou n fè pwosesis sa? Premyèman, kòman pou n fè pwosesis sa? Yo di konsa, nan rejyon metwopolitèn nan, yo aksepte solisitid sa a sèlman nan platfòm tramites.extranjeria.gob.cl. Avèk Clave Única w nan dènye 90 jou anvan viza w ekspire. Depi 4 me 2020, yo pa resevwa pa correo elektwonik nan rejyon metwopolitèn nan. Si pa egzanp ou nan yon lòt rejyon, ou dwe ale, ou dwe pran lè pou ale nan rejyon sa. Ki moun ki ka solisite sa? Nenpòt moun ki te gen nenpòt viza, nenpòt moun ki te gen nenpòt viza tanporè, yo ka solisite jan de viza sa. Ki dokiman w ap bezwen? Dokiman jeneral. Nou konnen ke nenpòt moun k ap poste, ou bezwen fèy paspò a, ou bezwen yon foto aktyèl ou ki mwens de 6 mwa, paske ou ka chanje de yon mwa a yon lòt. Ou bezwen viza ke ou genyen an, swa viza konsilè, oubyen nenpòt viza ou gen sou paspò a, oubyen viza elektwonik ou te gen. Ou dwe gen sètifika ke ou te anrejistre viza a nan PDI. Ou dwe gen kat didantite ou skanerize l de 2 bò. Epi yo mande w certificado antecedente para fines especiales, sa e sa registro civil bay, se pa sa Ayiti. Lè paj la monte, gen kèk lòt dokiman ke ou ka bezwen. Sa e dokiman jeneral. Si w se lyen ou gen a yon moun, pa egzanp, si w gen lyen a timoun ou, w ap bezwen sètifika ak de nesans ki montre ke timoun sa se pitit ou. Si w marye a yon moun, w ap bezwen sètifika de maryaj ou gen a moun sa, sètifika de maryaj ou. Si w gen ak sivil, ou ka bay sètifika ak sivil. Ki papye pral demontre antre w nan peyi a? Ou konnen inik papye ki demontre antre yon moun nan peyi a, se yon kontra travay. Si ke w pa gen yon kontra travay, ou pa kapab, ou p ap jwenn, ou p ap ka jwenn, ou p ap ka demontre antre w. Se youn nan papye ki ka demontre antre nan peyi a, se yon papye travay. Si ou pa gen kontra travay, pa gen yon dokiman ki ka ranplase kontra travay pou ki ta demontre antre w nan peyi a. Se kontra travay ki ka demontre antre nan peyi a. W ap bezwen kontra travay ou. Si, pa egzanp, se yon moun ki ap ba w, ki ap ba w papye a, pa egzanp, si se mari w, mari w dwe prezante sa yo rele yon deklarasyon jurada. Yon deklarasyon jurada kote ke li di se li menm ki responsab tout depans ou nan peyi a. Gen rès bagay nou pa t wè a. Si pa egzanp, yon moun nan gen etid, moun nan dwe prezante sa yo rele yon tit etid li. Si pa egzanp, moun nan nan inivèsite, li dwe prezante yon tit kote ke l nan inivèsite a. Tankou, men ki jan de dokiman moun nan ap bezwen. Lè ke se moun, fò moun nan demontre, moun nan pral demontre antre l nan peyi a. Tip de dokiman moun nan bezwen. Si pa egzanp nou pa respekte yonn nan dokiman sa yo, e nou p ap jwenn papye sa. Nou konnen sistèm nan, imedyatman nou pral antre sou sistèm nan, sistèm nan pral prezante nou yonn pa yonn, e tout papye ke n ap bezwen yo. Si pa egzanp nou manke yon papye, otomatikman, pwosesis la li menm li p ap ka kontinye. Si pa egzanp se mari w k ap ba w papye, mari w gen definitif, li dwe prezante sa yo rele certificado de vigencia de permanencia definitiva. Nou konnen nan moman sa la, se yonn nan papye ki bay pwoblèm paske TDI poko di ki jan de resous li pral mete pou moun yo ka jwenn papye sa. Paske nou konnen ke nan videyo ke m te fè, yo te di konsa ke pou w jwenn papye sa, w ap bezwen, yo te konn voye yon correo, yon email. Nan email sa, yo ta pral voye yon repons ba ou, yon fwa ke w jwenn email sa, ou t ap gen papye sa. Men piske yo poko mete papye sa disponib, se sa k fè pwosesis la sanse kanpe nan moman sa. Nou konnen kisa yon moun ka demontre ki antre l nan Chili. Yon kontra travay, yon certificado de vigencia de contrato, epi moun nan dwe prezante sa yo rele sètifika kotizasyon AFP avèk FONASA. Ni si se moun k ap ba w papye, ni se ou menm k ap bay tèt ou papye, obligatwaman fò w demontre antre w nan peyi a. Ou bezwen skanerize tout dokiman pèsonèl ou, paspò w, kanè w, viza a, sètifika kote w anrejistre viza a, sètifika bagay papye PDI a, yon foto w aktyèl, epi antre w nan Chili. Si w ap tou voye pwosesis la yon lòt moun, ou dwe prezante papye moun nan, sètadi papye pèsonèl moun nan. Gen papye pèsonèl ou, dokiman jeneral ou, gen lyen ke w gen avèk lòt moun, epi gen aktivite w ap antreprann nan Chili. Aktivite w ap antreprann, majorite moun ki ap antreprann aktivite, se yon kontra travay ke yo genyen. Gen lòt moun ki gen kont, swa yon papye legliz, nou konnen bagay sa pa fonksyone nan moman sa. E si pa egzanp ou gen yon biznis, e papye biznis lan, e yon patant, yon deklarasyon jurada, ki demontre ke moun sa l ap travay avèk tèt li. Se tout jan de dokiman sa yo moun yo, nou ka itilize nan moman pou nou prezante ke nou endepandan nan Chili. Ebyen, m espere ke nan ti videyo sa a, nou jwenn enfòmasyon nesesè. M ap kite link lan pou nou nan deskripsyon videyo a, kote nou ka jwenn, nou kapab gen aksè dirèk avèk enfòmasyon sa yo. Pa bliye abone ak chanèl la epi pataje videyo a pou moun ki gen nan nesesite a kapab jwenn posiblite pou yo fè pwosesis la. Mèsi.